fè nèt. Wi, nèt, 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 nèt. Ou pa pati sou mwen la? O wi, o. Epi tou, m ta yon moun ki ta gen malè, m ta di l ap fout vanje, gade sou zòtèy mwen t ap pase. Gason pitit mwen, sèl pitit la m genyen mezanmi, kòm fi, m pèdi l mal, mezanmi, gason pitit mwen. Oh. Pitit mwen, papa pa gen anyen ankò. Ou ta pral deplase pou delivre papa w men se sa k rive. Se Bondye k vle l konsa. Men pitit mwen, m konnen ou wè nan kisa papa w ye. Andy! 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 Ou wè bagay sa w met tèt ou a? Etire tèt ou ladann. Si w pa etire tèt ou, li p ap bon pou ou. Se sa m pase di w. E pou te rete, e pa pou w t ale. Deja boutèy mwen nan men w, m poko fè seremoni pou m jwenn boutèy mwen. W ap enmen mwen, sou kisa m ap viv? M p ap manje, m p ap bwè. Mwen e pou kòb mwen m la. Depi yo vini, m tounen pi rèd. E fwa sa m prale pou bon. Se bon si m te gen se. Se mesye, mesye, kòman fè fè lach sa mesye? Non mesye m pa konprann, sa k pase m la? Oh jan m konnen mèt. Mesye, m genlè te fè mesye. Gade mesye. Wouyy! Jan malfektè mesye m bon ti zonbi. Se sa m al leve gwo zonbi mesye m pa. Non monchè, si yo vle gen ponyèt. Fò m fò m pran plan si yo vle. Si yo vle ka ekspedye zonbi la dèyè m, si yo vle gen ponyèt. Bon wè, m kraze m. M ap pran zonbi a, m ap pran zonbi si yo vle. Paske yo sanble ka travay. Si yo vle gen ponyèt konsa, fò si yo vle nan boutèy mwen. Sa va ankò. Ou pa janm vle tande m. Ou pa janm vle tande m. Frè m, kote w pral la? Vin tande non. Lè w pale m pa vle tande. Sa k pase toujou la? Sezi m sot sezi la. Ah, ou pa lage bagay nan konsa e mwen, ou se sa k genyen? E pa dat m ap chache w la non. E m te anba papa ui, sa k genyen? Pale, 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 pale. Sa k rete pou m leve kouri ak piti? Ah, sa k gen ankò, sa k gen ankò, di m non. Zonbi a parèt sou mwen. Zonbi a parèt sou mwen monchè. Ah, si yo m pa kwè. Gad yon bagay. Si yo m pa kwè. Ou wè sezi m mare kounye a? Ou pa wè? Doulè a vin plis pou mwen wi. Si yo, haa, bagay yo anpil si yo. M te di w sa si yo. M ap tann. Frè m, frè m, degaje w la a, met pye w deyò avè m. Ki mirak Rachel, dat m pa wè w. Ah m la pitit m poze. Apre sa menm sa k regle? Anyen menm non pitit. M deja konnen depi m wè la la kè m kontan, ti zen w ap pot pou mwen. M toujou wè sa m pa gen zen non. Ki zen w vle m pot pou ou la? Pa konnen non, sa w genyen w ap di m. Depi dat ou pa t janm wè m lan, ou pa t janm pran zen? Non. Sa k pase? Konnen sèl ou menm m gen kòm zanmi. Ebyen mwen m pa gen zen. M pa gen zen non. Kòman w pral fè la pou m ba w zen sa yo la? M pa konnen. E w pa janm kite? Non, m toujou a menm mès twò pitit. M renmen kale pwa. Se vre? An palan de sa, m sonje m te gen yon ti gason m renmen ki rele Kendy, ou pa wè kiyès? M wè kiyès wi. Ou wè kiyès? Yow, m tèlman renmen ti gason, m pa wè kòman pou m rive sou li, baz. Waw, m pa wè kisa pou m fè pou m rive sou ti gason. M tèlman renmen, m pa konn kisa pou m di l. M vin la pou ban m yon ti konsèy, pou di m kòman pou m rive sou li, kisa pou m di l. M pa vle lè m rive sou li pou l fè m malonèt, paske ou konnen m se yon moun, m pè wont anpil. Ki bagay sa? Depi w renmen moun nan, rive sou li, men pou n gaye, paske tou konnen n gen lajan tou pou di w renmen l nan non. Ah! Si yo, non, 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 m pap dakò. Si gon bagay k ap fèt, pase kote mwen se mwen ki mèt zòn nan sa m di la, mwen k pou fè. Ou pa sipoze soti si yo. Mwen k pou soti si yo. Non! Frè m, fò mennen m, fò mennen m. Non, si yo, si yo, non! Non, si yo, non, toulède pa ka fèt, non, non, se si yo. Se frè m. Kite m pou konpri si yo m fè bagay yo. Gade, gade, jan w wè zonbi a pase sou mwen, genlè voye yo voye l. Egzakteman, voye yo voye l. Ah, monchè. Men, ou pa konnen si w al lòt bò a, li ka kase kou w wi. Li ka kase kou m? Ah, pito w kite m ale pou kont mwen. Sinon si w ale, li kase kou w nan la mwen. M pa ta renmen mouri dèyè desibèl frè m. Fò nou bezwen dèyè kas ou. Se m pran mwen prete pou m pran swen desibèl. Men se sa m di w la wi. E ou te bezwen ale. Ale. Èske w prale pou mwen? M pa prale. Pa t vwe m maten, midi, se swa m prale wi. Ah, m ta renmen ale tou. M ta renmen ale. Si l kase kou sa pa sou kont mwen non. Frè m, jan l ye, jan l ye, m ap met pye m deyò pou m konn kòman pou zonbi a fè pa sou mwen frè m. Si yo kite m soti avan. Non, mwen avè w prale. Si l pa di kase kou si yo, kounye a kite pou tout pa sou kont mwen. Mwen se m pou mouri kounye a. Mwen avè w ki prale. Enben, antoulèka. A, si yo m pale avè w, ou te di wi si yo. M pale avè w, ou te di. Frè m, si w wè jan zonbi a pale sou mwen, ou t ap sezi ou menm. Paske derespektan pa gen dwa fè sa kè m di w kite m ale, pou m konn sa k gen, m a vin di w, apre n al londe a. Gade, gade, fò m met pye m deyò pou m konnen jan piti sa a mouri menm. Kòman l fè parèt sou mwen mwen menm? Si yo, w ap gade san m la isi yo. Monchè frè m, m p ap rete non. M p ap rete. Si w pral avè m nan, w a vin chèche m. Ou tande sa m di w la? M p ap rete. Vin chèche m. Jodi a fò m konn ki jan piti sa, fò m konn kòman piti sa mouri, fò m konn kòman zonbi a fè parèt sou mwen mwen menm. Wi. Gade yon tenten mesye. M fout di nèg la m fout leve zago m pwale, li di m li pwale tou. Gade, wè sa k rive Kasòl ka fè ka fè w pi mal tou wi. Pa poze w pou wè sa k ap rive w. Gade yon Salomon. Oh! Hey! Hey! Kat mare 14 wi. Hey! Kounya la, sa zonbi sa ye menm? Pou m wè l, pou l fè si yo wè l tou, gè sèl an di gèlè poko wè l. Non, kite souple pa anvan m la menm. Èske nan kou si yo vle pran m pou egare, m vin fè yon zak konsa la, pou si yo vle vin di m wi li pale avè m. Si yo vle gade, gade si yo vle ret nan wòl ou. Malgre m di egare, egare l ye wi. Misye la la menm sou bak kase kou li kwè. Antoulèka m pa prete non, bon m gentan la la la. Bon, m pa, e pa paske l gen lajan ki fè m renmen l. Ou m pa t konn si l te gen lajan. Ou mèt vin di m sa la. Dja, m renmen l, san m al avè l. E pa bagay, bagay lajan, de bagay lajan k ap pale. Pa gen moun ki te fèt ak lajan, nou tout nèt te fèt san lajan. Si kounye a la rive vin gen lajan, m pa t konnen yo di m sa. M oblije renmen l. Men m pa konnen, kòm di m nan, kòman pou m rive sou li, m pa konnen, èske lè m wè l pou m kanpe l, èske m mèt di m renmen l bagay sesi men m pa konnen kòman l pral pran sa. E poutèt sa m pè. Kòman Rachelle, ou pa janm kwaze avè l menm? Ah, m te wè l wi, kilè? Avan, non e pa avan yè, yè m te wè misye men m te pale avè l, men m pa di l m renmen l, m pa di l anyen, m just pale avè l, mande èske m ap toujou wè l, li te di m wi, kote m te wè l la, li te di m ap toujou wè l. Men m pa konnen. M ap rive sou li kanmenm. M pa konn kòman l ap resevwa m. Depi w wè l epi pale avè l, fè yon ti jan pou w chache alèz avè l epi jis mande l nimewo l. Yow! Depi w wè m gen nèg sa m tou konvèti. Tèlman w renmen l. Waw! M ap fè yon pil sakrifis men m pa konn kisa m pral fè. M pa konn si m pral kay dyab. M pa konn si e Bondye m pral priye pou l ban mwen l. M pa konnen. Depi w wè m gen l m tou konvèti. Se sa e depi se timoun mache pou li l ap sa. Depi w wè m gen l tou, m tou kite brik la wi. M pa t vin pou m rete. Depi w wè m gen l la, m tou kite l pou yo pa vòlè l nan men m. Paske besti kounye a, m pa prèske fè yo konfyans non. Depi wè yo wè nèg la bèl, li gen lajan, y ap vòlè l nan men w. Y ap pran nan men w vre wi. Men ou menm tou wi besti. M pa konsa. E vre? Ebyen oke, m ta swete sa. Dakò. Apre sa, kòman manman w ye? Li pa pli mal. E ou menm, ou pa gen mennaj? Non. Yo fè m twòp kou nan relasyon, m met kè m yon kote. Tèt chaje. Ok. M pa gen mennaj. Apre sa, m te kontan wè w. Kote w fè la? Kote ou menm pral la menm? Mwen menm tou, n ap fè wout la ansanm. Enben, n ap tou leve ansanm. Leve m non. Ay! Ou vin lwen. Bendjy, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m la, m poze. Ah, mwen e bèl sèlman w ap bèl wi. Ah, ki bò sa? Bèl sa pa itil mwen. Kòman sa? Sa k pase menm? Ah, pwoblèm. Ki pwoblèm li ye la? W ap ka ede? Non, m poko konnen, m pa ka di m ap ka ede w konsa. Non, men fò m konfime si w ap ede m. Non, e di pou di m kounye a. Ok. Men m ta swete ede m, e m panse ke w ap kapab. Pale, e tande m ap tande w. So, ou konn Peter e zanmi w? Yeah, m konn sa. Bon zanmi. Ok, men konnen ka sou ou epi. Yeah, m konn sa, wi. Men apre sa, w pran nouvèl li? Yeah, m toujou pale a misye. Ay. Pwochènman la, m te kwaze avè l, m te pale avè li. Ah, ok. Sa m ap di w ede m jere a. So, ou konnen mwen renmen Peter anpil, m mande kòman w ka ede m jere sa. So, tout sa m fè, m pale avè l, li pa janm deside. Yo, kòman tèt ou cho menn? Kòman si tèt mwen cho a? Bon, lòt jou la, ou te, e pa kouzin ou Kasou ye? Wi, Kasou se kouzin mwen. Bon, lòt jou Kasou ou tonbe l mouri la menn, epi ou pa e lòt nèg pou renmen, epi te renmen menn kouzin ou ankò? Bon, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non. Se kòmsi m wè nan vi a, pito m pa t egziste frè. Yo, m raple m moman m konn pase avèk Kasou yo. Wè espas sa a, se kote m konn chita ak Kasou ap pran plezi. E si se yon moun ki fè Kasou sa, l pa konn ki kantite mal li fè. E li detwi anpil moun tou. Ase zo, Kasou te gen anpil pwojè pou mwen. E m te raple m se fè m te dwe fè youn avè l. Yo se kòmsi se yon pati nan mwen k ale. Lavi kwè se mwen. M pa merite sa non. Franchman, m pa santi m ap viv sou tè a menm. Si se yon moun ki fè Kasou sa, so, m kwè l ap jwenn avè m tou. E li fè lanati mal tou, so. Pase yo sa, nouvèl lanmò sa, so, li sakaje lespri m anpil. Li rann mwen pa alèz. Se kòmsi m vle fou. Yo, sanble mari ou pa fin gen bon mari non menn. Oh, apa ou kòmanse ap jwe bal? Non, e pa jwe m ap jwe non menn. E pa yon lanmò k fèt lòt jou la? Ya, yon lanmò, men m ap esplike w yon bagay pou ede m, pou n wè ki t ap di Kasou se kouzin mwen. Men poukisa tout bagay sa yo? Je kanpe a la, lanmò a pa fè mal non, jan m wè a la. Kòman sa? Oh, bon, kouzin ou k mouri, li te renmen ak Peter, kounye a e Peter ou bezwen ou pa. M panse e tris pou ta tris pito. Wi m tris. Jan w ap gade m nan ou pa deja yon moun ki tris mwen? Non ou pa tris. Ou pa tris. Sa k fè sa? Oh, bon, avèk Peter ou bezwen renmen, kouzin ou te renmen ak Peter, kouzin ou li ye. Ok bon, ki pwoblèm ki gen nan sa? Li gen anpil pwoblèm wi. Mwen m pa wè pwoblèm nan paske Kasou mouri. Oh, bon, w ap pale a la, sanble ou konplis. Ba yo. Konplis nan kisa? Oh, nan lanmò Kasou. Oh, panse gen la non. Bon e kouzin mwen li ye, panse ke m t ap fè bagay konsa? Non, e jan w ap pale a, e kounya e ou pa e lòt moun pou renmen e Peter, bagay sa yo kounya w ap di m pou m al pale ak Peter. Yeah, se li ke m vle, m oblije, m pa wè pou ki rezon pou m ap kache l. Bagay yo pa fèt konsa non menn. Sa k pase? Tèt ou sanble cho. Ah, ann kite sa. Si w ap jere bagay la pou mwen, di m. M pa kwè non. M pa kwè m ap kapab. Ou serye? M pa kwè m ap kapab non. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. M ap lage. Ebyen dakò. M byen kontan wè w. Pa gen pwoblèm mwen menm tou. Dakò. Salye Peter pou mwen. Pa gen pwoblèm. Kèt mesi. M pa sa pou m fè ankò. Tout moun m jwenn mande enfòmasyon yo di m non, non, non. Ou konn sa m pral fè? Ou wè la, Peter gen 2 chwa. Swa ke l avè m, oubyen l pase nan menm tras Cassandra. Paske m p ap ka kat sa jwe menm. E fò m leve pye m, demen si Dye vle la, fò m al kay ougan. Pou m konn sa pou m fè. Paske m p ap ka gade bagay sa menm. Pou jan moun sa, si se yon moun ki fè sa l fè m mal anpil. Peter! Kasou? E pa w vivan toujou Kasou? Non Piter m pa vivan. Ou di m ou pa vivan Kasou epi m wè w. Kòman m fè wè w Kasou? Depi nan vivan, mwen te toujou la pou ou. Ni nan lanmò m toujou la pou ou. Kasou? Kasou pa konn nan ki moman, ou pa konn nan ki sitiyasyon m ye kounye a non. M konn tout bagay. M wè tout sa w ap andire. Bon, bon, bon m di w yon bagay Kasou pa konprann Kasou. Moman Kasou m pa santi m ap viv sou tè a Kasou. Ou konnen w manke m anpil. Moman w te konn anbrase m yo. Tout ti plezi nou konn ap pran. Tout sa w manke m anpil Kasou. Kasou si se yon moun ki mete w kote w ye a moun sa fè m mal anpil. Kasou. Paske m pa santi m ap viv sou tè a menm Kasou depi lè w ale. Kòmsi se yon pati nan mwen k ale Kasou. Ni mwen menm tou m konsa tou. Men m pa ka fè anyen la. Kote m ye a la m pa depann de tèt mwen. Kasou, apwoche pou m mare w non Kasou. M anvi touche w wi Kasou. Non Piter, m pap ka touche w. Paske m pa menm nan, m pa nan menm pozisyon avèk ou. Kasou, poukisa? Mwen se yon mò Piter. Kasou pou ou menm ou di w se mò pou mwen m pa w mò non Kasou. Poukisa se pa mwen moun nan te pran olye se ou k ale Kasou? Non bebe. M pap ka kole avèk ou, ni bo ansanm avèk ou. Fòs ki sou mwen an, li pa piti ditou. M pa vle w pou nan menm pozisyon ansanm avèk mwen. Kasou, se yon sèl bagay m ap mande w kounye a. Èske w ap ka reponn mwen silvouplè cheri? Èske se yon moun ki mete w kote w ye a? Kèt men! An bagay m pa ka konprann mesye. Kòm di Kasou èske se yon moun ki mete l la, Kasou disparèt. Mesye! Si se yon moun ki mete Kasou kote l ye a, menm si m konnen m ap mouri dèyè l, m mèt mouri fò m tire revanch Kasou wi. Kèt mesye! Kasou pa m nan wi. Fò m te raple m fè tout vi m avè l la wi. Si se yon moun ki fè Kasou sa l fè m mal anpil. Bon, antouka, se gason m ye fò m chèche konnen. Wè, e sa m ap di a wi. Tann dat, tann dat nèg la mete m kanpe la. Tann dat sa. Misye pa vini. Wè, e la wi, e la. Lè m kòmanse fè laji a pran dife la. Lè m kòmanse fè laji a pran dife la. Epi yo pa konn kiyès ki anba djòl la. Mwen menm m di yo sa. M di yo djab mwen ye. Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k pase? Ah, anba. On ti mò ki ta plante la, mouche anba. Ba yo mwen. Wè la, mwen se kaka w fè la. Dada ou konnen mwen menm, mwen menm m pa jwe mwen menm. Se vanpi m ye, se djab m ye mwen menm. E san m bwè. M mete m kanpe la, ou ban m randevou. Kilè l ye la? Kilè l ye la? Kilè l ye la? A gen la anba. Anba. Non, monte ou t ap monte kounye a. Ou t ap monte kounye a. Ou genlè panse m p ap mache ba mouche anba. K ap mare 14 an. Paske, lè a cho nan men w anba. Paske m te gen espwa sou Andy, Andy Blom. Kounye a m gentan konnen ou ka fè tout bagay anba. Paske konnen zak m te fè anba. E si ou vle di l ap vin avè m anba, kiyès ou ka fè pou mwen anba? Mete m deyò anba. Mete m deyò. Sa misye di la fò la? L ap mete m deyò avè m. Ah, ti monchè, kòman konn kiyès ki anba djòl la? Ok, mwen menm m di w sa mwen menm. Mwen menm m di w sa. Depi nan ti bebe, depi lè m nan vant wi mwen menm. Grann mwen ap manje l pa ban mwen. Gade m pran, gade, m soti nan vant manman m. M pran grann mwen, m peze gòje l. M sere fon dan m la, m lage nan twalèt la. Mwen menm m pa jwe. Pa okipe misye. Monchè anba se solisyon m bezwen la anba. Pa okipe l. Gad on mal yo fè m. Kisa m fè? M ap peye jounen jodi a. Gad kote m ye. M pa ka itil fanmi m anyen. Pou plan m te gen pou papa m. Gad kote m ye jounen jodi a. M pa ka itil yo anyen. M pa ka fè anyen pou yo. Y ap soufri. M santi m te ka ede yo, men m pa kapab. M santi m mare. Kisa m fè m ap peye? M renmen papa m anpil. M renmen mennaj mwen. Men kounye a m pa ka itil mennaj mwen, tout panse, bèl panse, bèl, bèl bagay mwen te gen pou m te fè a mennaj mwen. Jounen jodi a m pa ka regle anyen. L ap sòti, ki bò l prale? Ah, pa di m sa w ap fè monchè anba, ap di m bagay la, Bon, men sa, men sa. Ou konnen lòt jou la, ou te vin kote m, ou pa t wè m. Paske m te la, epi m te wè w. Men jan m te wè w la, m pa t ka rive sou ou. Tande? Men sa n ap fè. Kòm ou mache ak kòb la la, w ap ban m kòb la. W ap ban m kòb la, epi, epi, pita si Dye ve, m ap vin dèyè rezilta. Paske m gentan konnen poukisa w vin la. Ok, anba, ban m di w bagay. E si li ta di konsa, m ta di l ap sòti avè m, si m mennen misye la, gade, tou ba ok. Misye, sa w fè? Kòm misye di l ap sòti avè w, pran misye vin la avè l. Vin la avè l. Pran misye vin la avè l epi, epi m ap moutre w kiyès ki anba, kiyès ki towo a, epi kiyès ki dyab la, kiyès ki vanpi a. Anba! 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 Ok. Ou pa bezwen pè non. M pa ka pè anba. Tout nèf pou anba. Ay. Lajan sa pou anba. Konbyen sa ye la? Ah, anba, m pa pran lajan. Ah, ah, ah! E sa! Mini papa! Wè la gason! Ale! Ale pa gad dèyè! Èske w tande? Pa gad dèyè! W ap bwè dlo. Ah non! W ap bwè dlo! M mèt kwè w ap bwè dlo! Enkyete w anba, m gen lòt, m gen lòt. Ebyen, ale. Enkyete w, m gen lòt. Pa gad dèyè non! Ah, pa gad dèyè, pa gad dèyè! Pa gad dèyè! E mwen k towo a, mwen k dyab la! Wè la, m pral moutre yo kiyès ki anba a, kiyès dèyè, dèyè m siye pisannit, m rele anba djòl, m pral moutre yo! Lè m ap gade papa m ak mennaj mwen ak ti frè m, papa yon dlo nan zye, dlo a pa ka seche. M pa ka fè anyen pou yo kote m ye a. E m te vle ede yo. M te vle itil yo. M santi y ap viv san sekou, yo pa gen sekou. M santi mennaj mwen fèb, papa m fèb. Kisa m fè? M pa fè anyen ki mal. Gad mizè papa m, gad mizè mennaj mwen, gad mizè ti frè m pa ka al lekòl. Se mwen k te èd yo, se mwen k te èd papa m. Oh lavi! Se mwen k te èd papa m, mwen k te èd ti frè m nan, mwen t toujou pote l sekou, kounya menm lekòl li pa ka ale, li pa ka manje, li pa ka fè anyen. Se mango l ap manje. Jesi bon m wè w wi, tout sa w fè m wè w. Oh lavi! Antouka. Peter kòman w ye? M anfòm ma chérie, e ou kòman w ye? M anfòm wi. Kot ti Ovli a m ta pral la m pase la m two la. E vre? Ou konnen la se kote m vin pran ti van m. Konnen moman bagay lanmou ap domine lespri m. Si m pa vin pran ti van m la m pap santi m alèz. Ah wi m pran nouvèl mennaj ou mouri. Men se pa le moman pou mete w, moun nan gentan fin mouri, ou mete w mòlòlò mòlòlò. Sak pase? Se pa mwen ki ta vle konsa non. Men imedyatman m oblije konsa, paske lanmou a toujou ap domine m. Ou mèt ou tankou se wòldòg ki mal bouyi pitit. Pa bliye m sot di sa deja, pa bliye Kasou se moun ki te reprezante yon pati nan mwen. Se yon bò nan mwen k ale yon fwa ke Kasou mouri a. M tande pati, timoun nan ta pral pati, li mouri. E sa k pi dwòl nan istwa a, le jou ke Kasou pral mouri a e lè sa l pral pati a e lè sa l mouri. Men pwoblèm ki fin genyen avèk ayisyen kounya depi yo pral pati, yo oblije ap mache fè moun, o yo pral pati, yo pral pati. Nou konnen ayisyen parèy nou pa gen bon kè. Mesye, m preske pa sa pou m fè la menm. Kasou mouri, m panse meyè solisyon. M tèlman kontan lè Kasou mouri a. Jan m ap byen panse la pito Kasou pat mouri. Kasou mouri m pa ka jwenn nèg la. M kwaze a Peter, olye pou Peter kanpe pou nou pale, Peter fann wout ban m pase. Bagay sa yo kòmanse ap pote m la, m pa sa pou m fè ankò. Epi sa ki pi mal la, gon ti gason k ap pale avè m, m ap fè l soufri. E Peter menm ap fè m soufri. M prèske pa wè sa pou m fè nan bagay sa yo. Epi tou Kasou te la. Paske Peter pa vle. Epi sa k mal la ka sove. Kòm m pa konn sa k te ka sove. Men antouka, sa byen fè m mal pou li. E m te fin kontan wi. M panse m pral gen ti tèt nèg la. Oh oh. Bagay sa yo anpil. Antouka, demen maten m chita la pou l. Nou konn sa? Ban m yon bagay ou pa konnen, Rachel. Si se yon moun ki fè Kasou sa pou mwen, moun nan mechan anpil. Nèg ap vin ap pran bagay nan zòn nan epi se sa m la. M pa wè Kasou merite sa. Moun yo mechan anpil. M pa bezwen wè si yo vle la kounya. Oh! Ou wè Kasou menm. Se pa alèz men se prèske fin pou nan gwoup la. Paske ou konnen se yon moun ki gen dispozitif anpil. Fò di sa ki plis. Ebyen fò w toujou pase bò kote l pou konsole l. Pou pale avè l pou l reziye l paske Kasou deja fin mouri li p ap tounen ankò. Non, se pou m toujou pase bò kote l. Paske se yon moun ki gen anpil respè e m toujou ap pitit li. Yo souvan di, lanmò se yon pasaj oblije, nou tout gen pou n ale. Reziye w, se lavi. E pa ou k ta vle sa non. Ofiyamezi, ou konnen kòman bagay ye. M ka toujou reziye m, men l ap osi difisil. Tèt chaje. M te kontan wè w wi. Ni mwen tou. Ebyen ok, m ale. Dakò. Konsole w. Chèf Sizo! Vin kontwolè a! M vin gen yon rezilta nan men w. Paske m konnen ou se granmoun pa jwe a. Apre w, se mwen k vini. Paske se ou k fè m, se ou k mete m nan sa. Ebyen Jeff Sizon, wè la a, m vin dèyè yon bagay nan men w la a. E sa m vin dèyè a, m konnen ou gentan konnen kisa l ye. Men, m p ap oblije di w li. Jeff Sizon, wè tifi yo rele Kasou a? M vle! M vle, m vle pran zonbi l. Paske, chak m wè m pral dèyè zonbi a, lè m wè zonbi a, lè m panse m fin bon, m pral rive sou li, l disparèt. Ebyen, Jeff Sizo, m vin kote w la a, pou livre m tifi yo rele Kasou a. Jeff Sizo! Kasou! Jodi a la, m pral fè djòl ou santi a kalòt! Ou chofe a la! Chak m pral pran w, mwen pran w, yon jwèt w ap jwe. Ebyen gade, jodi a la, m vin rele w. M pral fè djòl ou santi a kalòt. Ou wè la a, Jeff Tizon! Mouchwa sa a, koulè sa a, ou ban mwen. M pa fin renmen l non, men depi se ou k ban mwen l, m ap pran l. M pral fè 3 kout mouchwa la, m pral rele Kasou.